N ap gade rezime match la, e se premye gòl la. Yon kout tèt nan mitan teren an, nan mitan 16 mèt la, epi balon frape. Misye pa voye l nan kan an, balon frape l ankò. Balon an devye nan kò li. N ap gade l ankò, misye te dèyè, misye ale se fè, balon an devye nan pwatrin li, epi l antre nan kan an. Vwala. Se pa voye l voye li, e malere a, se balon frape nan pwatrin li. Epi, yo pati 1-0. Yo pati 1-0, yo konnen bagay la te bèl, yo te konnen bagay la te bon. E depi la, nou kòmanse ap montre yo ke nou kapab enkyete yo avèk Duckens. Bon, nou deja rive nan penal la. Sa se gòl yo ap ba nou dirèkteman. Sa se penal 1 a 1 an. Ke balon an deyò, ke l sou liy nan, ke l anndan kare a, penalti pou Ayiti. Penalti pou Ayiti, paske Marcel Desailly fè l menm jan an, li di sa menm jan an. E Thierry Roland fè menm bagay la, Lafrans ap jwe, ekip yo ap genyen, nenpòt jan yo genyen, yo kontan. Yo kontan. Donk la vin fè n 1-1. Duckens make gòl la, kontrepye, byen bote. Epi la ankò nou pati. La nou te ka fè yon bèk la, nou kase, misye kase, li antre. Te gen posiblite fè retrè a, men l ale solo. Ale solo a chans pou Costa Rica. Pòtyè a devye balon an, men l ale nan poto a, nou pa reyisi gen tan. 2-1 depi lè sa. E se te yon sipèb pas de, n ap souliye, yon sipèb pas de Hervé Bazile, ki te an metwonòm, ki te nan mitan teren an, ki te dèyè do atakan yo, anndan, sa vle di devan Steven e Brian Alcéus. Donk, nou pa reyisi fè 1. Men la a, nou pati, misye pati. Non, la se pa 1, la se pito Derrick Etienne. Wi, se 1, vwala. 2-1. Epi sant an retrè, jayisman. Gade dèyè gòl la. Dèyè gòl la, ou konn se nan stad Ti Vieux 4 ou ye, paske dèyè gòl Costa Rica a, tout moun mwen vole yo se Ayisyen yo ye. Ble wouj. Ou pral wè li, baw, dèyè gòl la sitou, tout moun ki vole yo se Ayisyen. E tout moun kontan, misye al remèsye coach la, paske coach la te chwazi l pou l jwe jodi an, coach la te chwazi l pami 23 yo, e li rete paske l travay, tout ekip la avèk misye, tout ekip la te ede li, te bouste l pou nou fè viktwa sa jodi a. Se pa yon viktwa de Steven Saba, de pòtye a, de Duckens, se yon viktwa pou mwen menm, l'équipe aujourd'hui a bien joué. L'équipe a bien joué. Nou pa.